pou di w se yon kou, se nonb ki soti pou kat depo a. Men mwen menm, mwen genyen 2 depo m achte nan men menm direktè a ki reskonsab la. Ki reskonsab, m achte tè sa, m achte teren sa yo a 30 mil dola. W achte 2 tè a 30 mil dola? A 30 mil dola, gen 2 tè nan yo ki koute m 60 mil. E poutan w ap jwenn sa ankò, 2 tè, w ap jwenn gen sila ki la ankò, se 2 ti ranplasman m te gen, m vin achte 2 nan man yo ankò pou 15 mil. Ou konprann? Se nan man yo m achte l ankò. M achte pou 15 mil dola. Sa vle di nan 3 teren la, nan 3 teren la, m deja nan 75, prèske nan 75 mil dola. Plis pòt la ki evalye a, e nou poko pale de. Non pòt, m pa pale de, m pa pale de dal, de fè, de anyen, de travay bòs, mwen m ap pale w de teren an sèlman. Apre sa pòt yo sèlman, 4 pòt yo koute m prè de 100 mil dola pou 4 pòt. Ou konprann? Pou 4 pòt, sa vle di la kote m ap pale la, se yon bagay ki prèske nan kenpòt 5 milyon de goud m depanse la pou m fè sa m fè la. M pa nan, m pa anplwaye leta, m pa nan anyen. Sa vle di lè nou lage m konsa, kòman nou lage m pou m viv? Kòman nou lage m pou m viv? Nou lage m de bra balanse. Paske mwen menm ki fè nou lage m de bra balanse, m gen anpil pwoblèm paske mwen m pa leve nan aksyon, ke m p ap janm leve nan aksyon tou. Paske se travay m travay pou m posede, pou m gen sa ke m gen an. Men la leta fin mete m kote m mete m lan, kounye a ankò li kraze m plat ankò, kòman li lage m? Lè sa yo t ap kraze, prezans ki otorite ki te la? Èske se. Bon, lè sa, bagay gwo ponyèt sa ap fèt la, tout otorite vil la te la. W ap jwenn vis delege te la, w ap jwenn delege te la, w ap jwenn komisè de gouvènman te la, w ap jwenn majistra te la, kidonk yo fon wonn antanke gwo ponyèt yo fè sa yo fè sa yo fè a. E tandiske m ap swiv de lwen ou de pwè sa delege a di. Delege a li di ke li pa gen kenn moun y ap dedomaje. Pa gen kenn, kòm se pa leta ki te mete nou la, pa gen kenn moun l ap dedomaje, sa k fèt la li fèt nèt, epi pwen final. Se sa, se sa delege a di. Paske si teren kote yo ban nou an te gen yon pwoblèm, m pa panse leta te ka rele nou pou li te fè nou, pou li te vann nou l. Paske vann yo vann nou l. Selon ou, kisa w ta panse ki dèyè do aksyon sa? Èske se tè a ki pa pou moun ki vann li an, e kounye a mèt li vin revandike, ou di mwens ke se yon lòt konstriksyon yo konte fè, oubyen èske e konstriksyon yo menm yo te mal fèt? Monchè, men kisa k ap pase? Ou konnen Leta ayisyen kote lajan an, kote lajan an panche a se la ou rete. Li gen yon la keksyon de chinwa k ap pale pou yo vin konstri, pou yo vin nan mache a. Ou konprann? Se menm jan w wè sa fèt Limonad la, genlè se sa k vle fèt Wanament la tou. Sa vle di nou menm, antanke malere, wè nou twò pòv pou n ap fè sa nou fè la a. Yo fè lo kò ba yo pou yo ba chinwa, pou yo ba chinwa espas la. Ah ok, ok. Sa vle di yo konte pou yo ka vann chinwa espas la. Egzakteman. Y ap retire nou menm ti machann yo. Jisteman, e jisteman m ap di w, w ap al desann nan gran mache anba a. W al kote y ap vann poul yo, w ap wè kote nèg yo kraze tonèl yo ki la, y ap vann tout ranplasman a 80 mil dola, 70 mil dola pa pèsonn. Se sa k ap fèt o nivo de Wanament. Konprann? Wanament la pa gen jistis. Depi w pale, sòf ke w mouri oubyen w kite peyi a. Ok. Se sa. Mèsi.